Bonswa tout moun. Jodi a mwen vle lese yon mesaj pou tout fanmi, tout zanmi ki panse ke yo ka kraze biznis yon zanmi au nom de l'amitié. Nan biznis pa gen koze ni zanmitay, ni fanmitay. Oh wi. Pa gen koze ni zanmitay, ni fanmitay. Lefèt ke w zanmi m pa ba w dwa pou w achte kredi nan men m pou w pa peye m. Lefèt ke ou fanmi m pa ba w dwa non plis pou w achte kredi nan men m pou w pa peye m. Ou pou w prete kòb nan men m pou w pa remèt mwen. Lè yon moun ap fè yon biznis e ke ou se zanmi moun nan, m panse ke si reyèlman w se zanmi moun sa, ou ta sipoze anvi wè moun sa ap grandi. Men pou moun nan grandi, pou biznis lan grandi, lè w achte nan men moun nan, fòk ou peye l. E lè w prete nan men l, fòk ou remèt li. Pandan ke w gen pwoblèm nan, w mande moun nan prete kòb lan, kòb biznis lan. Li jwenn kòb lan pou l ba ou, se paske l ap fè biznis lan. Men si w pran kòb sa a, ou itilize l, apre sa ou pa janm remèt li. Lè w gen yon lòt pwoblèm ankò, e ke kòman l ap fè jwenn kòb pou l prete w ankò pou w ka solisyone pwoblèm sa a? M panse ke nou vrèman gen bezwen panse sou kesyon sa a, lòske yon moun zanmi nou oubyen moun nan se fanmi nou, ke li ap fè yon biznis, mieux vaut ke nou ankouraje l, ke dekouraje l pandan nou ap achte oubyen nou ap prete e aprè nou pap remèt. Paske fè biznis se pa yon bagay ki ditou fasil. E lòske ou gen yon zanmi w ki ap fè yon biznis, m panse ke li plis merite pou nou ankouraje l ke dekouraje l. E ankouraje l kòman? Li senp. M ka konprann ke nou se zanmi, ou gen yon bezwen yon bagay nan moman an, ou mande m achte l, ou pa gen kòb lan. Li nòmal antanke zanmi pou m vann ou l. Men ou menm tou, antanke zanmi, fòk ou reponn mwen an peye m lòske ou achte nan men m. Si nou se zanmi, se nòmal si w mande m achte ou ou mande m prete pou m ba ou, pou m vann ou. Men ou menm tou, fòk ou fè prèv ke w se zanmi m an retou. E fè prèv lan, kòman li ye, se remèt mwen sa w prete an, peye sa w achte an. Lè sa a, m ap grandi, w ap grandi, epi amitye nou pa gen okenn risk pou l kraze. Biznis la pa gen okenn risk non plis pou l kraze. Byen okontrè, w ap asire ke pwochèn fwa a, lè w gen yon pi gwo pwoblèm, e ke m ka ede w rezoud li. Paske ou te achte, ou peye, ou te prete, ou remèt. E ke m pa vrèman two long nan videyo sa. Se mesaj sa ke mwen te vrèman vle fè pase pou tout fanmi, pou tout zanmi ki gen yon moun ki ap fè biznis, swa zanmi w oubyen fanmi w ki ap fè biznis. Mwen espere ke mesaj lan pase. Mwen espere ke nou konprann. Mwen sètèn ke tout moun ki gen chans gade videyo sa a, ki gen zanmi oubyen fanmi ki ap fè biznis, an giz ke nou kraze biznis yo, m sètèn ke nou pral kòmanse ede biznisman nan pwogrese. Ki vrèman senp, se achte, peye e prete, remèt. M panse ke se tout sa ke mwen te genyen pou m te di nou jodi a. Mwen sètèn ke se pa dènye videyo ke n ap genyen. N ap toujou gen yon pakèt bann lòt bèl videyo ki ap pote de mesaj vrèman enteresan pou nou. M ap mande nou pou nou apresye travay lan, ki vrèman senp, se like paj lan, pataje videyo a otan ke w kapab, de fason aske mesaj lan pase pou nou tout ka satisfè. Like paj lan, pataje, kòmante e mèsi. N ap wè nan yon pwochen videyo, pa nan lontan. Bye bye!